Stardens Production l ye. Pwèt pwèt! Pwèt pwèt! Pwèt pwèt! Pwèt pwèt! Se la. Pwèt pwèt! Yon boy apredje. Pwèt pwèt. Moun la pou kite m ba w plizyè kout rèl. Èske ou t al mete zonbi a nan jaden an pou mwen? Wi. De jou de zonbi mete yo nan jaden an pou ou. Bravo. M pral voye w. M pa wè w pase bò isi a trè. Sa gen lontan w pa pase bò isi a wi. Monchè, pou m onèt ansanm avè w, sa fè 2 mwa m pa pase bò isi a. Men, pandan ke m retounen bò isi a. Ou sonje nwa isi? Pitit madan kòmanse a. Ah, m konnen wi, Apredye. Lòtrejou, m ap pase. Misye rele Apredye, bouda graj. M ap fout fè misye peye frekan. M ap fout manje misye. Apredye, tout sa w di se sa. M pral ba w on ti piga sere pou w al kraze misye pou mwen. Ok, Apredye. Parapò de sa m tande e m ap wè k ap pase nan zòn nan, monchè, m oblije kache kò m, m pa sòti. E menm pou m vini la a, an woule, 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 m kache pou m vini kote w. Sa k ap pase bò isi a konsa? Monchè, tèlman gen yon pakèt moun k ap fè krim, tiye ti jèn, bon, menm granmoun pa epanye. Kidonk sa vin fè zòn nan vin tèlman pyeje, mwen menm m oblije antre nan tou pou nèg yo pa mete do m atè tou. Men. E, bon, nan lavi, pi gwo pran se ret trankil. Depi w pa bat kò w, nèg pa ka fè w anyen. Pwèt pwèt! Aktyèlman la, misye lakay li. L ap prepare l pou l sòti. Èske w tande? Wi, Apredye. Ou pral devan pòt kay misye. Ou al jere sa. Ok. Wè la, misye ap prepare l la pou l sòti. Èske w tande? Wi, Apredye. Monchè, lè m ap vin reflechi bagay yo, m wè kote m kache kò m nan, m pa sipoze rete an kache tout tan. E m konnen se ou menm ki stadens lan, se ou menm ki pitit lòm nan. M di m ap oblije vini kote w, si gen yon kout kreyon pou fè, w a fè l pou mwen. E m konnen w ka fè l. Kout kreyon konsènan de kisa? A monchè Stadens, ou gentan wè de kisa m vle pale. Ou ka imajine w m s on ti jèn, m nan zòn nan. M bezwen sòti m pa kapab. Ban m jere m kèk ti bagay, m konnen w kapab kèk ti pwen. Bon mwen m pa vle pwen pou m fè mal non. Kisa w ap pale la? Stadens. Pi gwo pwen an se ret trankil. Stadens, pitit lòm nan. Tande m, ret trankil la m fè l deja. Men mwen menm Stardens, sa m vle a menm, mwen menm se pou m kontrekare moun k ap fè mal yo. Mwen menm tout mal y ap fè pou m wè mwen menm kòman m ka devye sa. Se sa m vle nan men w. E m konnen w gen kapasite ou ka jere m ti sa. Pou kontrekare tout moun k ap fè mal yo, fò w ka metrize pi gwo dyab ki egziste nan tout mond lan. Ebyen apa m adrese w, w ap montre m chemen an? Gad gwo liv w ap li. Premye dyab pou metrize. Misye mouri wi. Ayy. Prèt prèt. Pa fè kou rate. Ok. De men, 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 pran nan de men. Met sa atè. M di w piga w bwè. M di w piga w bwè. Ap fè misye kite frekan. Prèt prèt. Degaje w pou w ale. Men se mwen ki apre Dye. Malad. Oh, si m byen konprann, yon lanmè moute ou vini pou ban m la? Hein? Pandansetan m konnen se malfektè w ye, mari w se malfektè. Oh madam. Oh madam kisa? M te fè diskisyon avè w poutèt w ap vin a zonbi nan mache a. Kounye a ou vini sou mwen pou vin ban m lanmè moute? Ou pa janm fè sa ankò. M gen dwa frekan ankò. M ap fout ou yon dezyèm kalòt. Oh madam. Apati de jodi a ou p ap janm fè sa ankò. Frekan! Oh madam. Oh madam kisa? M pa moun jan w panse a non madam. Pa moun jan w panse a jodi a ou vini pou ban m lanmè moute? Maten ou vin nan mache a, ou vin ak zonbi, ou tèlman cho zonbi a fè w cho ou pa ka rete, ou gentan kite mache a bèl bonè w al lakay ou epoutan se prepare w t al prepare pou te vin ban m lanmè moute, mwen menm Sichi. Madam, Hey! kòman w fè wè sa madam? M pa moun jan w panse a non, m pa malfektè non madam. E sa pou te fè avèk men sa ou ta pral pran an, sa w ta pral fè avè l di m? Madam, se jis m anvi zanmi w e sa k fè sa wi. Kanpe pou di m! W ap kanpe pou di m sa! Ban m wè sa, ban m wè sa! Kisa sa ye? Ban m wè sa w ap sere m nan! Ban m wè sa w ap sere m nan! Oh! Ala kote moun malfektè sa papa! Apa fi a vini pou l ban m lanmè monte? Se byen domaj m te soti nan bon lakou cheri, nan lakou granmoun. Ok, wè lè m rive, m pral pot mari m plent pou li. Mari m, Stardens, pitit lòm nan, m pral pot plent pou li. M ap fè l pil yon bagay ki pi mou ke krache. Oh oh! Ok. Pi gwo dyab pou metrize ki se bouch ou. Stardens, Ah monchè, si se pou bouch mwen, dyab sa m gentan konnen l. Ou konprann? M gentan konnen sa. Dezyèm gwo dyab ki ka manje w pi fasil ki se zòrèy ou. Lè ou tande, ou zipe bouch ou. E zòrèy ou ka pèmèt ou mouri nan yon fragman segond. Twazyèm pi gwo dyab ki egziste, ki se zye w. Lè w wè, ou fèmen bouch ou. Se 3 gwo dyab sa yo ki ka mennen w anba tè pi fasil e pi rapid tou. Se 3 sa yo pou metrize dabò. Monchè, si se pou dyab sa yo, mwen menm Maxime konnen yo deja. Men kounya la, ou pale pou mwen. Men, ou pa gon jan pèspektivman pou w wè inosan yo k ap mouri nan zòn nan. Se sa m vle w konprann nan. Donk, la mwen menm m fè pridans lan pou mwen, men e inosan yo? Pa fouye bouch ou nan dosye moun. Ou pa manje manje moun. Fò bouch ou pa twò gou tou. Pou kontwole kote w ap manje, ni nan manje moun, ni nan lòt manje ki egziste yo. Lè m pale de manje moun nan, ou konprann sa m vle di a? M konprann sa w di a. Sa m vle di? Ou vle di m pa dwe twò voras? Pa sa m vle di w non. Wi, mwen menm manke konprann. Madanm nèg yo nan zòn nan pou sispann koze avè yo, se sa m vle di w. Eh! Atansyon. Pase tou dènyèman la m ap pase m tande yon nèg ap joure la, se non l ap site sèlman. Pase madanm ni pote l plent pou ou chak kote w wè l, ou gon koze w ap koze avè l. Medam yo, se yo ki plis kouche m nan moman an la wi. Sa vle di la, ou dakò yo kouche w? Oh, tankou wè lòtrejou m grangou, pa t gen lechwa non, m grangou yonn ofri m yon anbrate la. Bon, si pandan y ap kouche w y ansent ou, kisa w pral fè? Non, m ap fè tout sa k posib pou m pa ansent. Ok frè m, men sèlman frè m, 3 pi gwo dyab sa yo m di w ki egziste a metrize yo. Depi w ka metrize yo, W ap gen pouvwa avèk lapawòl. La parole c'est une chose sacrée. Se di bouch ou, Bondye ba ou l, ou pa pale nenpòt koze avè l. Menm lè w tande, fèmen bouch ou. E pou lè w pale, pou sa w di a pou l egzèse. Bon, pitit lòm nan, gon grenn bagay ki rete, fò m di w li. Mwen menm m pa ka rete nan kache. E 3 dyab sa yo di m la, m gen yo nan fant bouda m deja. Ok. M ta swete ou metrize yo. M ap metrize yo. Men kounye a la mwen menm m vle yon libète pou m mache alèz. Mwen menm m ap mare m nan talon pye w la. Se plis sa m vin di w. Bon, kòm nan semèn nan la m gen pou m al priye. E. Priye? M a mennen w avè m. Priye. Lè w pale de priye. Priye. Nou pral nan lapriyè. Lapriyè se kle wi. Non, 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 monchè. Ake Max w ap pale monchè. Lapriyè. W ap pase m nan betiz monchè. Kòman lapriyè? Bon m di w lapriyè se kle, ou di m ake Maxime m ap pale. Monchè, n ap wè lakay dyab yo, n ap regle misyon men lè w di lapriyè a. Ou gon jan. Ou wè tout pawòl ou gentan ap pale la, ou gentan pa metrize youn nan pi gwo dyab ki egziste a ki se bouch ou. On ti erè, on ti erè. Erè se domèn a lòm. Fò w metrize l. Bon, m pwomèt. M di w nou pral priye, nou pral priye, ok? Men, w ap met mi nan domino a tou wi. Kòman m ap met mi nan domino a? A, w ap met mi monchè. Kòm ou, m pap kite bouch mwen pale ankò, men. Gade fè m. Ou wè sajès? Ak sajès w ap rive lwen. Se sa ou dwe pratike lakay ou. Ok. Kilè n ap priye? Priyè de konfesyon n ap fè oubyen? Ya, pase nan jou la pou nou al priye, ok? Mache ak ti bib, ti sak. E mwen k ap ba w liv. Trè pwochènman m gen pou m ba w liv. Enben, mèsi anpil wi. Pase se sa m te vle, mare m dè talon pye w la, pase. Tale, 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 mwen madanm ap vin la fò sou sa. Aldo gen la. Sa w gen la? Bebe m sot fon tèrib diskisyon la. Se kòm di w bouch ou pa pale nenpòt koze avè l, pa nan diskisyon avèk moun. Se lapè n ap chache nan zòn nan. Li gen bouch pèpèt. Men cheri. Ou wè lè m di w, ou wè lè m di w ou p ap viv lontan an. W ap chache, sonje sa m di w. Sa k pase cheri? Bebe, m tèlman bouke la. Ou wè si w te la nan sa k sot pase m nan, franchman, w ap mande pou m pa fè diskisyon, ou pa t ap kanpe gade sa. Sa k gen la? A kiyès ou sot goumen? Ou sonje m di w pa atake moun bò isi a? Wi, m konnen sa. Lè w pa kwè ou ka kraze ak kou la. Ban m gade mwen. Oh! Ou menm ou pa janm kite gade koze pa manyen. Ann ale non, pale non, kisa k genyen? Ban m di w bebe. Kè! Oh, e patwon an m ye kounya wi. M ap gade si yo pa bat ou m ba w kèk grenn. Yo pa ba l kou, yo pa ba l kou. Konn sa? E kisa k genyen bò isi a? A kiyès ou sot kwaze la? E madanm malfektè e apredye. Maltrete pandan m nan mache a. Samy! Bòkò ki pa janm ki pa janm pwòp la. Pale! E pa pou ou m ye. Ou tou plis pèpèt wap pale. M tande pale de misye men m poko konn misye non. Ou pa konn li tou non. Ou sa w konn de misye. Li pa janm pwòp. Li pa bwose, li pa benyen. E sa k bon, li santi fò. Ou pa wè ki nèg monchè. Anwo nan studio li rete. Pase w sot pase w pran sant li oubyen kisa k pase? Non bebe, kite m di w e mwen k ap di w. Maten an m al nan mache a, fi a, e madanm nan vini avèk yon vye, wi m te vann, men m pa tèlman vann pase sa. M pa konnen si se vye bagay fi, ah! Oh! Fi a madanm misye? Wi madanm misye vini avèk yon bagay, yon vye zonbi nan mache a, tout moun sispèk. Kounye a fi a sou kiyès li vin pase l sou mwen menm. Nan mache a fi a vin a zonbi. Fi a vin avèk zonbi nan mache a w di m. Wi vin ak zonbi pi ka vann pi rale kliyan vin sou li. Sa vle di mari l ki ap fè dezòd sa nan zòn nan. Mari l ki ap redi. Se sa m sot ap di w la. E sa k fè m pa sere a w pa wè m nan wi. Sa vle di e apredi a ki fè w sere a? Oh! Se ap tout wi. Kounye a kisa k gen lè l vin nan mache avè zonbi sa nou fè? Wè si w pa ka tann mwen menm avèk mari m pale ke w deplase ok. Nan do wi m ye kounye a. Lè m fini w ap vini. Ki gwo djab m te di w ki egziste? A Bondye! A Bondye! Madam mesye, sa k pase? Madam mesye, sa w gen? Sa w gen la? Fi a ban m kalòt! Ki lòt kalòt? Ann kontinye. Kounya la chérie, kounya lap fè diskisyon avèm, kounya mwen menm ou konnen m pa m pap m pap se m pap dòmi pou moun, epi pandan map pale avèl epi li bwote tout afèl l ale, te kwè pandan map vini sou wout la, m jwenn avèk manzè kap vini sou mwen, Madanm nèg yo di wi, madanm al apredye, lap vini sou mwen, kisal bezwen li vin li bezwen banm lanmen, epi men goch mwen ankò. Sa w fè la? Oh ou konnen m pap kite sa konsa. Menm kote a m tou atrap, m tou atrap manzè. Kounye a m pouse l on souflèt. Kounye a li tonbe. Pandan l tonbe, m ap mande l kisa l genyen. vyolans a moun. Bebe ou konnen m, ou konnen m nan sans sa ou konnen m gen gwo san gen bagay m pap m pap kenbe pou moun ou konn sa. Kounye a Apredi k voye l vin ba w la men moute? Bien sûr. Poukisa se menm egzakteman li bezwen epi men goch mwen ankò? La men moute. Epi ou konn sa k pi rèd la? Lè m ap goumen, lè m ap gade, lè m voye je m wè yon boutèy cheri. M wè yon boutèy nan men ki mare avèk yon mouchwa wouj. Dlo mò k ladan. Tout goumen m ap goumen pou m pran mouchwa m pa kapab. Menm pouse l de souflèt cheri. Dlo mò li t ap Ou konnen m pa t ke sa li pèdi madanm ou. Ou pa tou touye fi sa. Ba l de souflèt cheri. Pouse l sou yon bwa, li tonbe. Kòm nou nan goumen kounye a, tande, tande, ou nan goumen, Ou kwè madanm nan se ou l te vin atake vre? Bebe l ap lonje men l ban mwen pou l ban m lanmen. Mwen menm gran timoun gen lespri, gen bagay mwen konnen. Fi a bay madan Abredje kalòt. Banm di w madan Abredje, èske ou gentan ba l ti bagay la? M pa gen kòb. Vin, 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 vin. Madan Abredje, madan Abredje, madan Abredje. Ou pa gentan ba l ti zwelo a? Non. Madan Abredje. Vin, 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 ajenou la, ajenou la. Madan Apredye mouri mesye. Madan Apredye nan pwoblèm. Madan Apredye nan pwoblèm. Madan Apredye. Madan Apredye. Madan Apredye. Madan Apredye.